la pou legliz Shalom nan, m fè nwit lan yè swa. Yo pa kite m dòmi anba tanp lan. E kay moun mwen ye. Y ap ban m imilyasyon kay paran, y ap leve men sou mwen poutèt pitit la. M ansent lan, m gen 26 an ban m yon pitit. Li pa okipe l non men depi sou 4 mwa ansent li lage m. L ap travay nan ministè zafè sosyal. Li rele Belvine Junior, li ban m yon pitit. Ansanm avè l. Kounye a la, li lage m sou 4 mwa ansent. Li te di m retire timoun nan. M di m p ap retire pitit lan. Kounye a l lage m sou 4 mwa ansent. Kounye a m te vin jwenn yon mesye ki pran m sou 7 mwa ansent k ap okipe m. Li okipe timoun nan premye ane timoun nan al lekòl. Se sou 5 an timoun nan al lekòl, li fè premye ane kindergarten, li pa menm fin fè tout ane a menm. Mesye a vin malad epi m vin ansent pou mesye a. Depi lè m gen 3 mwa ansent, mesye a gen yon maladi k vin tonbe sou li, de ponyèt li pòk. E kay moun mwen ye, y ap joure m, y ap tire kout sou mwen. Paran ap joure m, pi piti ap bat mwen. Manman ap bat mwen nan yon fòn mwen menm figi m make. Depi avan yè m gen 4 jou, depi m kite kay la, m kite timoun yo. Se moun k ap ba yo moso manje pou mwen. E nan lari m ap dòmi yè swa van bat mwen nan lakou legliz Shalom nan. E nan kamyonèt m ap dòmi. M pa ka al lopital, m pa manje, timoun nan ap moute anba kè m. M pa ta renmen mouri pou m kite timoun yo dèyè. E mezanmi m ta renmen mesye sa pou nou ta rele l, pou nou ta kontakte l, pou l pran konsyans. Paske m pa ta renmen pitit mwen an leve mal nan peyi a, pou l ap fè sa k pa sa. Li pa janm al lekòl, li gen 6 an, li pa al lekòl. Mezanmi m ap mande nou pou nou ede m, nou menm ki gen sè, nou gen fanmi, ede m silvouplè, Bondye a remèt nou sa, silvouplè m pa kapab ankò, m pa kapab ankò. Ki kote mesye ap travay? Li ap travay nan ministè zafè sosyal, l ap travay. Chak fwa m rele l, li fèmen telefòn li. Chak tan m pale avè l, depi l tande vwa m, li fèmen telefòn li. Ede m Ou pa al afè silvouplè. sosyal? M ale kote l, lè m ale di m l ap vin kote m. M ap rele w, m ap rele w, li pa janm rele. Li pase sekirite yo lòd pou m pa antre. Depi m ap antre, sekirite yo mete m deyò. Mezanmi ede m silvouplè, m pa kapab. Mesye a k te konn ede m, li al atik devan, l pa ka pale, li tatann. M lage a tout timoun yo nan men m, yo nan, yo, m kite yo nan lari, men m nan lari. Ki rezon ki fè mesye sa abandone w? Paske li l abandone m, li te di m pou m retire pitit lan. M pa t vle retire pitit lan, li te di m li pa gen madanm, epi l gen madanm. L ap ban m 400 dola m al retire pitit la. M a 3 gram 100, yo di m pa ka retire timoun nan, m reziye m fè timoun nan. Depi lè sa l lage pitit la nan men m, pitit la pa al lekòl. Gon yon frè l ki vin lakay mwen, m pale avèk frè a, frè a l pale avè l, li kouri dèyè frè a, l lènmi avèk frè a. Mezanmi ede m non silvouplè, m pa ta renmen mouri kite timoun mwen yo, tanpri ede m, m pa kapab ankò. Depi avan m nan lari, m gen fanmi, men depi w pa gen mwayen fanmi abandone w, depi w rete devan pòt kay moun, ou pa gen valè. M rete Kafou Fèy, ri Monseyè Giyou Pwolonje. M santi m pa kapab ankò. Ou di w ansent? M ansent. Pou kiyès ou ansent la? M ansent pou mesye, mesye a te konn ede m, te konn okipe m, li vin maladi vin tonbe sou li, li tatann. E trafik moto l te konn fè, de ponyèt li pòk. Si pipi kenbe l, e mwen k pou fè l pipi. Si l bezwen manje, mwen k pou ba l manje. Kounye a fanmi l pran l. M pa gen rele m, m pa gen reponn. Sèl Bondye m genyen, ede m non. Konbyen timoun ou genyen? M gen 4 pitit. Lè 4 pitit e pou mesye sa? Non, mesye a pran m a 3 pitit. Mesye a pran m a 3 pitit. Sa, m te gen 2 pitit. Mesye k ap travay nan ministè zafè sosyal la ban m youn, vin fè m 3. E lè sa l pran m tou ansent, kounye a m vin ansent pitit sa pou li. Kot papa 2 premye yo? Yo mouri. Yo mouri. Kounye a, ki kote w ap viv? Kòman w viv menm? E moun m ap mande, tankou leswa m kanpe nan lari, tankou lajounen m wont pou m mande, leswa m rete nan lari, minwi ap pran m. Vin wi ap pwominen, ap pran, m ap tcheke moun, m ap mande moun ti kal, gen moun ki konn fè m desepsyon, gen moun ki konn pwopoze m pou yo kouche m legliz. Pandan w ansent la, yo mande pou yo kouche w? Wi, pandan m tou ansent la, yo mande pou yo kouche m. M legliz, m pa vle fè sa k pa sa, m rete sou volonte Bondye. E m te mache nan legliz Redanmtè, yo te ban m 800 dola pou m te fè yon ti komès, ou konnen tout timoun yo nan men m, se ladann m manje, li vin kraze. M pa ta renmen kite levanjil, ditou pou m ta mouri kite timoun yo. E sa k fè m t ap mande kote radyo 56 66. Ki non? Laurent Diela. Ok, repran nimewo a. 46 12 66 56. Mesye sa k ap travay afè sosyal la, kòman li rele? Li rele Belvine Junior, li gen yon non yo rele l nan travay la, tout moun konnen, se Libyen. Se Libyen? Wi. Kounye a la, ou twouve w nan difikilte, pandan w ansent la, pou w al lopital? Wi, m gen preskripsyon medikal, yo di m a 3 gram san, m pa gen san. M gen plis dlo ke san, timoun nan ap neye nan dlo. M pa gen posiblite pou m manje, ni pou m al lopital. Kote fanmi w? Fanmi m yo la.